Bonjou, bonjou Ayiti, bonswa, bonswa Ayiti. Bonswa, bonjou tout Ayisyen. Depandamman de ki kote w ap gade videyo sa a. Kòman nou ye, kòman nou ye? M panse nou fèm, nou fèm. Nou dwe rete fèm, inebranlab. Tout Ayisyen. Ayisyen nan dizyèm depatman, Ayisyen Dutèwa, tout kote nou ye. Remonte moral nou pou nou konnen ke nou se yon pèp de viktwa. Nou se yon pèp de viktwa. Yon pèp k ap goumen pou chanjman. Chanjman statu quo. Pou nou te soti nan lesklavaj. Se de brav. Se de vayan. Mwen vle ankouraje n, pou ankouraje n, pou ke nou gade devan. Mwen te vle entèveni jodi an otou de kesyon leta, leta. Leta ayisyen existe-t-il encore en 2021? Èske leta Ayiti egziste an 2021? Lè pè fondatè endepandans nou yo te ban nou leta sa, te ban nou teritwa sa, te ban nou leta d'Ayiti, èske an 2021, nous autres, nou pa detwi sistèm leta sa, nou pa detwi leta sa? Leta nan pwòp nati li, sosyolojikman, sa defini, ki defini pa Machiavel, Nicolas Machiavel, ki di fò n gen yon teritwa, yon popilasyon ki soumèt a yon gouvèneman. Yon teritwa. Wi, nou gen yon teritwa. Yon popilasyon, nou gen yon popilasyon. Yon gouvèneman, wi, nou gen yon gouvèneman. Nou te kapab di, nou gen yon leta. Men leta egziste dans le sens concret du terme. Soumèt a yon gouvèneman. Quel gouvernement? Le gouvernement fait quoi? Est-ce que ce gouvernement est au service de notre État? Le gouvernement ke Machiavel mande pou ke popilasyon an soumèt avè l la, èske gouvèneman sa a au service de la collectivité? Wi, nou gen yon teritwa. Èske gouvèneman gen kontwòl teritwa nasyonal la? Si, fort de tout cela, gouvèneman an pa reponn a deziderata kolektivite a, popilasyon an, saurait-il, pourrait-il parler d'État? Lorsque le gouvernement n'est pas en mesure de garantir la sécurité publique, est-ce qu'on peut parler d'État? Parce que nous n'arrivons pas à soumettre à ce gouvernement. Pèp la pa ka soumèt a yon gouvèneman ki se yon gouvèneman d'anarchie, ki se yon rejim d'anarchisme. Nou vle yon peyi ke zansèt nou yo te goumen pou yo te ban nou, yon peyi kote ke gon responsabilite etatik. Lè m pale de responsabilite etatik, mwen vle pale de yon peyi ki gen yon rejim de gouvèneman, ki gen yon sistèm politik ki pran an kont de bezwen, de deziderata pèp ayisyen. Se pa yon gouvèneman ki wè sèlman pou pèp la peye taks. Se pa yon gouvèneman ki wè sèlman pran kòb nan pòch, achte gwo, gwo, gwo mak machin, epi pèp la dan lapovrete, ki wè de mik, ki yon gouvèneman k ap gaspiye lajan pèp la, lajan popilasyon an, dan de pwojè bidon. Yon gouvèneman, nou bezwen yon gouvèneman pou popilasyon an soumèt avè l ki garanti dabò sekirite. Paske pou dwa a la vi, konstitisyon nou an, pou mwen menm, pou plizyè konstitisyonalis ke m ap li nan mond lan, se pi bèl, pi bon konstitisyon ki te ka janm gen nan lemonn. Ki garanti dwa a la vi. Pou garanti dwa a la vi sa a, Leta dwe garanti la sekirite piblik. La sekirite dè vi e dè byen. Bon, kan Leta è fayi, Leta son Leta fayi, yon gouvèneman kowonpi, yon gouvèneman koupyon, èske leta sa a li egziste? Mwen menm avè w ki se Ayisyen, mwen menm avè w ki soti Raboto, mwen menm avè w ki soti Lafòsèt, mwen menm avè w ki soti nan Bannann, mwen menm avè w ki soti Site Solèy, ki soti Gran Ravin, ki soti Vilaj de Dye, ki soti nan geto yo, mwen menm avè w ki soti Petyonvil, ki soti Dèlma, ki soti wadèvè kote, èske n ka poze tèt nou kesyon? Èske n ka poze tèt nou kesyon sa a e pou n chache repons li? Èske Leta ayisyen egziste? Yon Leta k ap banalize lavi, k ap banalize lavi, cet État existe-t-il? On se demande. Yon Leta k pa priyorize pwoteksyon dè sitwayen, pwoteksyon de la sitwayènte, pwoteksyon dè endividi. Èske Leta sa egziste? Leta gen yon chat fondamantal ki se la konstitisyon. Se la chat mère de notre pays. Ki di, Leta dwe garanti dwa a la vi. Depi timoun nan fèt, depi timoun nan konsi, Leta dwe garanti dwa sa. Leta dwe garanti dwa a la sekirite piblik. Leta dwe garanti dwa a la sante. Leta dwe garanti dwa a ledikasyon. Yon ansanm de lwa, de dwa ke nou rele dwa de la premyè jenerasyon, dwa natirèl. Èske Leta garanti l? Yon Leta ki pa ka garanti dwa de la premyè jenerasyon, dwa natirèl yo, ke nou fèt avè yo, Leta sa pa egziste. Est-ce que vous comprenez? Ou menm k ap gade videyo sa, ki nan Fon Batis, èske nan Fon Batis gen yon lopital ou yon sant sante ki reponn a nòm ke pou bay swen a popilasyon? Ou menm k ap gade videyo sa ki Tènèv, èske Tènèv genyen yon sant sante ki reponn a bezwen popilasyon? Èske gen yon lekòl ki reponn a bezwen popilasyon? Ou menm k ap gade videyo sa ki Lilavach, èske Lilavach, Leta mete nan Lilavach yon lopital, mete yon lekòl, mete enfrastrikti de premyè baz yo pou garanti dwa natirèl ke nou genyen? Fòk si Ayisyen pran konsyans de nos jours, nou pa ka rete nan sa nou ye la, nou pa ka desann pi ba, fòk nou fè yon efò. M ap adrese m a elit ki di yo elit entèlektyèl, ki kwaze bwa. Lè nou nan sitiyasyon difisil, kawotik sa a ki twouve Ayiti, ke nou twouve n la jodi a. Fòk nou gen yon elit entèlektyèl ki konbatan. M ap adrese m a mes collègues avocats, à mes collègues avocats au barreau de la Croix-des-Bouquets, à mes collègues avocats au barreau de Port-au-Prince, à mes collègues avocats à la Fédération des barreaux, aux avocats de la Fédération des barreaux d'Haïti, à tous les avocats. Fò n kesyone tèt nou jodi an, èske egzistans nou pa an kesyon? Èske egzistans nou kòm pwofesyonèl pa an kesyon? Lè n pa ka desann nan palè jistis pou n al asiste moun ki bezwen asistans nou. Ou menm medsen, m ap adrese m avèk tout medsen ki medsen ayisyen. Kèlkeswa kote ke ou ye, èske egzistans ou kòm pwofesyonèl de la medsin pa mete an kesyon? Pou ke anfen nou di fò n fè yon bagay. Tout kouch sosyal peyi a twouve l nan yon sitiyasyon enkonfòtab. Pa gen moun an Ayiti, pa gen Ayisyen, m pa ka di an Ayiti sèlman, pa gen yon Ayisyen ki ka di m nan moman sa la li twouve l konfòtab. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa pòs ou gen nan kèlkeswa enstitisyon nan lemonn. Fòk tout Ayisyen pran konsyans e nou fè yon sèl, yon sèl, d'une seule voix, pou n leve kont sistèm sa. Se pa leve kont yon moun pou mwen menm. Paske se pa yon moun sèlman ki pwoblèm nan. Se pwoblèm yon sistèm. Men pou sistèm nan chanje, fòk nou retire moun sa yo, fòk nou mete moun sa yo nan prizon pou yo jije moun k ap aplike sistèm nan, k ap detwi peyi a. K ap detwi notre chère patrie, notre chère patrie Haïti. Et je dois dire à mes frères haïtiens, mes frères et sœurs haïtiens, allez acta est. Le moment est venu pou nou de di non, nou pa ka kontinye desann pi ba. Desann pi ba, se notre destruction. Plizyè pèp, plizyè sosyete detwi deja. Se nan sitiyasyon sa nou ye la. N ap obsève. Nou pa deside pran lari pou n di non, non, non. Nou vle yon lòt leta. E toutotan ke vwa nou pa tande, nou p ap sòti. Nou dwe vilgarize la non-vyolans. Nou dwe vilgarize lapè, lamou. Pou fòk nou yonn Ayisyen, jan Ayisyen lè m timoun, m leve Gonayiv, jan Ayisyen te renmen moun. Jan Ayisyen te fyè, lè l rankontre ak frè l, lè l rankontre ak sè l, lè m di frè ak sè a, vwazen, vwazin, moun ki nan kominote a, elatriye, ou Ayisyen kèlkonk, ou etranje, se pi bon, pi bèl dra Ayisyen gen lakay li, wi, lè w vini lakay li pou l ba w dòmi otrefwa. Lè m timoun, m raple m te gon moun ki te mouri nan ri Egalite bò Teleko, kote m te abite Gonayiv, te gon moun ki te mouri, yo jwenn mouri. Moun ki nan zòn nan pran pi bèl dra blan l gen lakay la pou l kouvri mò a, jiskaske jij de pè vini pou vin fè konsta dè lye pou leve l. De nos jours nou banalize lavi, bon, m pa menm bezwen pale de lamò, nou banalize lavi. Sa k ap pase an Ayiti yo tris, yo lamantab. Yo mwa je suis indigné kòm Ayisyen. Je suis indigné. Indigné lè m ap gade sa k ap pase nan peyi m. Indigné lè m ap gade konpòteman ceux qui se disent dirigeants, ceux qui se disent autorités à l'égard de situation de sécurité, situation de misère chronique, chaotique ke peyi a koni de nos jours. Yon lòt Ayiti posib. E m kwè sa. E lè pou nivo konsyans sa a touche chak grenn Ayisyen, kèlkeswa kote w ye sou latè. Plizyè pèp twouve yo nan dè sitiyasyon difisil, tankou nou. Plizyè pèp twouve l nan dè sitiyasyon ki te pi mal ke nou. Pa egzanp, Ouganda, pa egzanp. Rwanda te gen yon sitiyasyon de jenosid nan lèzane, m kwè, 90, 91. Prèske yon milyon de Tutsi mouri e de Hutu. Jodi a, Rwanda parèt kòm peyi emèjan nan Lafrik. Yon egzanp a swiv Rwanda. Fòk jodi a. Èske dirijan nou yo pa obsève pou yo ta gade Paul Kagame? Èske dirijan nou yo pa gen le bon sans pou yo ta gade, pou yo ta sou l'exemple de Paul Kagame? Monsieur le Président, regardez Paul Kagame. Monsieur le Président, regardez Nelson Mandela. Monsieur le Président, èske w fyè pou di ke w se prezidan yon peyi k ap desann chak jou nan yon abim ke nou pa konnen kote nou prale? Èske w fyè lè Ti Djo, Ti Jak, Ti Pyè, Ti Andre ap viktim chak jou nan lari a? Èske w fyè, Monsieur le Président? Monsieur le Ministre, èske w santi w fyè pou di w se yon minis de kèlkeswa pòs ministeryèl ke w ta okipe a? Monsieur le Sénateur, èske w santi w fyè? Monsieur le chef de la police, Monsieur le chef de la police, èske w santi w fyè pa rapò a sitiyasyon kawotik e engouvènab ke nou twouve nou an? Fòk gon konsyans kolektiv ki pran de nos jours. Kèlkeswa otorite politik, relijyez, tout tip dotorite, tout tip de sitwayen, fòk gon konsyans pou di mezanmi, e, anfen, nou pa ka rive pi ba. Nou pa ka rive pli ba. Fòk gon efò. Fòk gon konsyans ki pran, ke l te politisyen nan lopozisyon, ke l te politisyen nan le pouvwa, e otre. Fòk nou twouve yon modus ou te n di, pou n di anfen. C'est ma faute, c'est ma plus grande faute. An nou chita sou yon sèl tab pou n poze pwoblèm yo e pou n chache solisyon Ayiti. E lè sa a, e se tout bon vre, lòt Ayiti ap posib.